Florida Studio. Oh, frè Dodo, tande apèl mwen papa, tande rèl pitit ou, oh. Souple papa, tande rèl pitit ou. Souple Yahweh, tande apèl pitit ou. Bondye beni. Se de mesye sa si an t ap pale m nan. Ban m al di bon nan men l. Si m te ka rankontre avè l ankò. Tounen kòman m tounen pran chans rankontre avè l pou m pa. Oh! Frè a domine m. Fòk m fè tout sa k posib devan l pou m gen frè sa. Kyèt mesye. Sanble l pa mare menm non. Di m bizou kòb. Konsa dèfwa konn gen kòb nan men yo. M pral fè tout sa ki posib. M pral met fanm nan fanm mwen pou m wè si maji. Kòman m ka jere sa. Cheri! Wi, manmi cheri. M pa rele w non. Tande yon ti mizik wi. Pandan w ap tande lang nan, li byen fò ti dans sa, sa va bon wi. Pral gade mwen ki fò gen anba pye w. Wouyy cheri ou pa bliye paw non. Vin fè ti chita bebe m gon bagay pou m di w pa. Wouyy cheri. Sa fè lontan n pa fè ti pale wi baby. Se vre wi, di nou. M sot gon cho konsa. Te gon ti nan chanm nan la, bon m rele l, li pa ka pale nan kote w. Ok. M fèmen mizik la pou ka di w sa m ap di w la. Wi babe, ou konnen kò manmi pa twò bon non. E vre, sa l genyen? Yè l rele m la, li di m kò a pa twò bon non. Paske li gen pou l al lopital la. Kounya a la te rele m, li te di m bagay yo pa fin twò bon pou li. Ban m di w. Kounya la, li di m sa, epi kounya m te di a, kò. Se kiyès? Frè Santo. Bondye beni w. Bondye beni w ma sè. Bondye beni w mon frè. E kòman yo ye, kòman kò a ye? Pa twò mal nan gras Bondye. Ou konnen, tout est en grâce. Ok, enpòtan, enpòtan. Ou pran nouvèl fanmi yo, tout bagay? Wi, tout fanmi yo trè byen, yo pa twò pi mal, ou konnen. Ok. Menm ke m pa tande yo, men si yo pi mal, n ap tande yo. Ebyen sa, depi n ap priye tou. Ebyen sa ye. Bondye ap kenbe nou pa gras nou. Ebyen sa. Ebyen sa ye. Bon, m te vin kote w la pou m fè yon ti pale avè nou sou sijè labib, bagay sa yo. Men avan n kòmanse, m pa konn si sa t ap twò deranje nou pou nou ta fè yon ti priye, bagay sa yo. Bon, sa pa yon pwoblèm non. Ebyen, ok. Sa, madanm w ap, sè, w ap patisipe avè nou? Non. Ok. Kanmenm. M ap tande nou. An nou mèt bese tèt nou. Senyè Jezi Papa ki nan syèl la, Dye Toupisan, nou di mèsi pou gras ou, pou amou. Mèsi pou volonte w Senyè, mèsi pou tout sa w fè nan lavi nou. Ou pwoteje nou, menm si sa bon, menm si sa pa bon, ou toujou la avè nou, pa janm kite nou pou kò nou Senyè. E ba nou fòs, kouraj. Aprè sa menm, lè nou kite aksyon sa menm, e sè levanjil la menm, nou pa janm wè yo ankò menm? Wè non, bon m di l depi yo pase nou toujou ansanm, m wè yo pa pase, m pa konn sa k pase. Wè non, m pa konn sa k pase menm, mwen m pa janm wè yo ankò, m pa janm tande yo tou, kòm yo te di nou sa, yo te ka ba nou adrès la, bon m pa janm wè yo, m pa sa. Anben, si m te, gon lè nou ta bezwen levanjil la, si nou te konnen nou te pran nimewo l. Bon pito nou te fè sa pito, men sa t ap pi enpòtan toujou paske si nou te. Bon, frè, m ap prezante yon ti pasaj la. M pa konn si w ap nan ka li avèk mwen. Se. Wi, m kapab. Ok, se nan Jan, chapitre 16, vèsè, w ap ka li, vèsè 32. Ki kote m ap jwenn li la? Ou konnen m pa si tèlman abil ladan yo, ou ka montre, ou ka chèche l mwen silvouplè? Ok, pa gen pwoblèm. Vèsè 32. Ou kapab tou vini avèk mwen. E pa mwen non ki te ba w nimewo telefòn mwen. Lè w t ap pran, e pa nimewo telefòn mwen non w te pran. Non, sa pa anyen, se jis se lapriyè. Paske ou konnen nan moman n ap viv la, fò nou enterese avèk Bondye. Fò nou swiv chemen an, li enpòtan. Gon lè, gon jou, kòm m te di w sa deja, gon jou w ap tèlman renmen chemen sa m t ap fè pou ou a. M pa konn kòman nan ki sans w konprann frè m. Pou l ta genyen lemonn antye, si l pèdi lavi l. Ok. Kisa w panse de tankou madam nan ki on ti jan refize, li refize asepte Jezi, li refize tankou pou m pale avè l, yon temwen Bondye, pou m ta pale avè l. Pou m byen di w, pou m korije, lè m di temwen, paske se pa paske m te avèk Jezi. Sa vle di lè temwen an, sa vle di nou batize, nou vin parèt yon temwen. Ou konprann? Se pa paske nou te ansanm. Lè nou vin temwen, se paske nou batize, nou resevwa Sentespri. Kounye a, li voye nou kòm temwen. Ou konprann? Temwen pa w. Hey, bon mwen. Wouyy. E madam, eskize wi. Cheri. Mami. Sa w di cheri? Pa ka bouche zòrèy ou cheri. E pawòl la di èske kisa sa fè sèvi yon moun si l pèdi nanm li, li pa nan wayòm syèl la? Èske ou konprann sa sa vle di? Èske ou panse si w mouri ou pa tankou resevwa Bondye, ou pa mouri nan pye l, èske ou panse li p ap rete w byen, nanm ou ap pèdi? Poukisa ou pa swiv pawòl la tankou asepte Bondye, pa mwen non, ou ta asepte Bondye lakay li tout bagay sa yo. Ay, sa tèt chaje men, sa k pase? Sa misye gen la, sa misye gen la? Ah, m te wè sa papa, ou pran nan, sa k pase? Non, e pa kesyon te wè sa, sa vle di yon nimewo, yon nimewo telefòn li ka di chaj, yon nimewo telefòn pa. Non monchè, m te di w, m te di w sa monchè, m te di w bon m ale pito men, m te di w bon m ale pito. Non monchè, sa k pou di w, sa k pou di w si m pa vle wè l ankò? M pa vle wè l ankò. Non monchè, m te di w bon m ale pito men, si m ta ale pito, ou pa konn kijan sa te ka pase. Ah monchè, sa pa anyen, w ap fè m ale wi nèg, w ap fè m ale wi. Non, e pa de kesyon m ap fè w ale men bon, ok, kote, èske ou janm pale avè l ankò? Non, telefòn li ka dichaje, telefòn li ka gen pwoblèm, men sim nan sere. Ah. Ebyen an nou tann nou, bon, an nou. Kounye a w vin lakay mwen, kounye a w vin fè m lojik. E pa vre? Non, se pa lojik, madam. Se jis, e Bondye mete nou sou wout la pou sa. Pou nou fè dè disip pou li. Epi nou mete nou la menm si nou jwenn dekourajman, pou nou l ap ba, l ap konfòte nou, l ap ba nou fòs. Prefere w pale a mari m tande, okontrè, li t ap pi bon pou nou toulède a. Nou gen sa n ap regle antre nou, nou pa fè kòmsi ke nou pa menm wè m la menm. Non, m gentan wè malgre nou pa konvèti, nèspa vre? Non, nou poko. Men m gentan wè mari w se yon moun saj, trè cool. Li prèt pou l swiv chemen an ansanm avèk mwen. Men se ou menm ki gen yon ti pwoblèm, m pa konnen. Men li enpòtan, paske ou toujou, Bondye di nan pawòl li, moun ki jan, ki pran lantman pou l vini an, sou mwen l ka rive vini. Paske ou ka pa konprann, men pi devan w ap konprann. Ou mèt regle afè nou a nou de. Men, ban m di w. Pa eseye konprann. Cheri, depi kilè w te konn fè m lamoral? Ban m di w yon bagay cheri. Wè pandansetan li soti lakay li, li vini. Si l fè nou favè vini lakay nou e nou ban nou levanjil la, m panse ke nou ka resevwa l byen, nou ka pale ansanm avè l byen. Cheri, se pa nimewo m li te pran non, se nimewo. Li te pran wi. Cheri, ban m di w. Se pou ou l vin la cheri, li pa vin la pou mwen. E pa telefòn m pran men w la? Ok, eskize, kisa yon moun kapab bay pou l ka gen lavi etènèl? Petèt, yo ta bay ou pou l ta gen lavi etènèl. E konsa m te wè l t ap pi bon wi. Ok frè m, ann nou pale. Ok, kisa yon moun ka bay pou l ka gen lavi etènèl? Epi aprè sa cheri, pa deranje m tande. Sa vle di, lè l di sa, kisa yon moun ka bay pou l ka gen lavi etènèl? Si w te deyò a, ou vini, w al kay Bondye, ou pran chemen legliz, ou swiv tout kòmandman l yo ki enpòtan, respekte moun, saj, e toujou la pou bay, ede yon moun ki nan bezwen, e al priye Bondye, toujou la, fè travay Bondye lakay li, ou konprann? Sitou lè w jèn gason konsa, gen anpil bagay legliz la pou w kapab fè, pe enpòt legliz w ale, depi e Bondye w ap priye. Tout sa yo, sa vle di kisa yon moun ka bay pou ka gen lavi etènèl, w ap gen lavi etènèl, e swiv tout kondisyon yo, epi batize, e resevwa Sentespri, epi tout bagay yo ap vini. Ou konprann? Wi, mwen konprann. E kisa w panse de sa? Bon, mwen menm sa m panse, malgre ke m pa sot nan yon fanmi ki asepte Kris deja, m gen kèk zanmi m fè, gen kèk kote m rive tou, lè m tande y ap pale de Bondye. Ok, frè. M toujou vle konnen kisa ki Bondye a. E m toujou konn vle pou m ta ale legliz, m kapab konn anpil bagay de Bondye. Paske depi m piti, toujou konn ap jwenn manman m, papa m di. Ebyen frè m, e n ale wi, nou pase yon lòt fwa ankò. Wi, yon lòt fwa ankò, m pa konnen kilè w va tou retounen ankò nan kay la, paske m santi m beni. Ah wi, ok. Bon, w ap vin plis beni lè w vin lakay Bondye. Amèn. Paske w ap mache, w ap santi w ozanj. Lè w avèk Bondye se yon lòt bagay. M panse tout jèn. Bon, w ap vin lakay Bondye, w ap konprann plis. Ale sè m. Cheri, m pral mete devan. Dat sa, m pa konn sa w t ap tann toujou la non pou te ale lakay ou mesye. Ebyen ok, n ap tann ou kay Bondye, pa gen pwoblèm. Orevwa, Bondye beni. Mesye, babay, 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 babay. Ale, ale, ale. Oh frè Dodo an Kris mèsi Senyè paske w sove m mèsi mèsi Yawe. Senyè fòme. Cheri. Oh, a w gentan vini. A w gentan vini. Ou konn di, poukisa w t ap gade mesye a rega konsa e w ap twaze l? Poukisa w t ap fè sa, cheri? Oh, cheri, m pa t ap fè sa pou anyen. Ou konnen ke m pa renmen sa w fè a. M pa renmen sa w fè a. Kisa m fè lè w pa renmen an? M pa renmen sa. Sa vle di w kont mwen pou mesye a? M pa kont ou pou mesye a, cheri. Dayè ou konnen m renmen w anpil. E m renmen sa mesye a fè a. Men si l vini la, l kite lakay li, li vin ban nou yon levanjil, m panse ke w te ka tande l, cheri. Ok, cheri, an palan de sa, kisa l t ap pale ansanm avè w la? Ou konnen m pa t prete atansyon de sa l t ap di a. Sa l t ap eksplike w la? Kisa w t ap fè menm? M t ap fè mizik. Se vre? Wi. A di sa l te vin bay la, li pa t enterese w? M pa konn sa l t ap bay non. Se yon levanjil, cheri, li te vin ban nou. Oh oh! Mwen panse kèk livrezon li vin fè pou ou la wi. Ban m di w yon bagay. Ou konnen ke nou gen anpil tan ansanm. E mwen renmen w anpil. Enben w ap kite mesye a vin kraze relasyon nou an, e pa vre? Se pa sa w vle di? Bondye, sèl ou papa k ka chanje m, sèl ou k ka fòme m. Tanpri Bondye, fè m fè volonte w. Frè Dodo.